Sa. Tout abòne m yo, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm. Tande videyo sa, chita pou gade l. Ou menm ki selibatè, ou menm ki pa gen moun nan vi w, ou menm ki nan fredi, ki Kanada, New York, Etazini, nenpòt kote nèt Etazini an, se yon lòt malanj, di m non. Ok, so se funny. So, kèlkeswa peyi w ap viv, depi ou selibatè, ou pa gen tan pou fè koneksyon, mwen menm mwen la pou m fè koneksyon an pou nou. Videyo sa, sa fè m fè l pou nou jodi an, se paske mwen gen yon gwoup selibatè m fè, mwen fè koneksyon ladan gwoup la. Mwen wè gen anpil moun k ap di m, mete m nan gwoup la non Alcide, mete m nan gwoup lan. Timoun mwen pa vrèman gen tan, men mwen vin esplike w kijan w kapab antre nan gwoup lan pou kont ou. Nou pral montre w kijan pou w antre. Prete m atansyon silvouplè, chita gade videyo a. Tande sa m pral di a byen. Ou menm ki vle antre nan gwoup selibatè a, m ap montre w kote m mete gwoup selibatè a, w ap kapab antre pou kont ou. Menm si m pa la pou m mete w, w ap ka fè travay la, lè konsa w ap ede m, n ap avanse. Videyo sa ap dire sèlman 4 minit. Prete m atansyon, gade l non cheri, depi w gade l, w ap kapab fè tout bagay, w ap ede m nan travay la. Dakò, nou prale, sa se yon lòt telefòn mwen genyen. So, ban m retire l sou kòd lan. Nou kapab wè, nou wè ekran telefòn nan la. N ap rale li pou nou jwenn YouTube. Tande, tout moun la konn gen aplikasyon ki rele YouTube la nan telefòn li. Rezon k fè m se nan YouTube mwen mete link lan pou nou, se paske lè m mete l nan TikTok, TikTok mande m pou m retire l. Tande timoun. So, lòt semèn nan m pral fokis sou YouTube tou pou m ka fè bagay yo vin pi fasil pou nou. Pou m fè koneksyon yo pi fasil. Nou wè m pa fatige, m bouke, m ap fè videyo pou nou. Ok, pandan nou sou YouTube lan la, n ap klike nan YouTube, men nou wè li, tout moun la konnen aplikasyon YouTube la. Ok, nou prale, lè nou rive sou YouTube, n ap chèche non paj mwen an. Ou menm ki gen konn swiv mwen nan TikTok, w ap kapab ale nan pwofil TikTok mwen an, w ap wè link YouTube la, ok? W ap wè link YouTube la, w ka antre sou li. Ok, bon m esplike nou pito nan YouTube la. Ok, lè nou rive sou YouTube, n ap tape Alcide Officiel. Men ni, bon m fè yon fason pou m ka montre nou li pi byen. So, m pa konnen si nou wè l la. So, li se Alcide Officiel. Men ni, bon m mete l anlè ekran pou nou kapab wè l. Mwen, nou wè l la, èske nou wè l byen? Alcide Officiel. Tout moun konn non paj mwen YouTube mwen an deja. Lè nou rive sou YouTube, n ap klike sou Alcide Officiel. Lè nou rive sou Alcide Officiel, nou pral sou paj mwen an. Lè nou rive sou paj mwen an, nou prale nan lis videyo m yo. Ok, nou pral nan lis videyo m yo. Jan n ap gade a la, ban m montre nou. M fè yon ti bak pou nou ka wè. Sa se lis videyo m yo. Wè, lè n ap klike sou videyo ki genyen menm videyo sa m ap pale a la, m ap mete li anba videyo sa pou nou. Nan tit videyo sa, n ap jwenn kote mwen di, men kote, men kijan pou nou antre nan gwoup selibatè a. Se konsa. Pandan nou anba videyo a, n ap wè, ok, timoun, nou gentan nan 3 minit epik, fò nou fè sa pi rapid. Ok, si telefòn ou an an fransè, l ap make plis. Si l an espanyòl, l ap make mas. Anba videyo a la, men nou wè l? Èske nou wè ti ekriti a byen? So, m te vle fè nou wè l talè. Men ni, men non YouTube mwen an anlè a. Se Alcide Officiel. N ap tape l nan ba de rechèch lan. Lè nou fin, n ap klike sou l, n ap voye l ale. Lè nou fin voye l ale, n ap klike sou paj sa a. N ap klike sou ti sin sa a, l ap voye nou sou paj mwen an. N ap klike sou videyo. Pandan nou klike sou videyo a, nou wè non kont YouTube mwen an, timoun, fasil, fasil, Alcide Officiel. Lè nou fin klike sou li, n ap prale nan videyo sa. Menm videyo m ap anrejistre sa, nou ka ale anba l, n ap jwenn link lan. Pa bliye m ap esplike nou kijan n ap wè ti sin lan. Se sa k fè m pran li nan yon lòt videyo pou m ka montre nou. Men ti sin m ap di nou pa janm kapab wè a. Nou wè li? Èske nou wè l? Ti bagay sa ki make mas la. Nan lòt videyo, nan lòt telefòn, si telefòn nan an anglè, n ap wè l make yon lòt bagay. Men l ap make plis. Ok, men ni se sa m ap pede di nou pa ka konprann nan. Men nou wè ti sin nan? Ti sin sa, chouchou m yo. Se bagay fasil. Videyo a fini la wi, timoun. Ok? So, nou pral fè live pou nou kapab esplike nou plis lòt bagay toujou. Dakò? Se te yon plezi. Mèsi pou menm ki te rive nan fen. Men ni nou wè link gwoup la. Men gwoup la, timoun. Bagay fasil. Si w pa antre sou li, se nou menm, se pa mwen menm.